Annik rele m, epi fè m konnen, epi m antre. Ok, la kamarad nou sanse fè yon demi tou. Paske nou sot kite yon ti bato la, mwen rele la Pinta. Èske se nan lide de 3 bato Christophe Colomb yo ki te plonje nan lanmè oubyen m pa konnen, ki te fè nofraj la, yo vin avèk ide la Pinta sa sou lanmè a? Yon ti bato bwa mwen yo rele la Pinta. Sa yat la? Wi, m kwè yat sa. Bon, tou prè kote n soti a. Wi. Ah wi, ben, kote touris. Ok, ok, ok. Bon, nou kontan retounen avèk ou, zanmi, kamarad, pou nou kapab fè vwayaj sa sou lanmè, nan moso lanmè Labadi. E nou ap gade de lwen la, se yon pon vrèman kote yo resevwa touris. Lè kwazyè yo vini, selon lè wi di, se la ke yo resevwa yo. Nou sètènman sou lanmè avèk kamarad nou. Kapitèn, raple nou non w non. Kijan w rele menm? Non pa m se Olensky. Olensky. Ok, men aktivite sa ke w ap fè a la sou lanmè a, èske li se yon aktivite ki rantab pou ou menm? Èske li se yon aktivite ki rantab pou ou menm? Ou fè ti kòb ou ase byen la? Wi. Ayiti, aktyèlman la, se pou moun m ap kondwi. Se pou moun w ap kondwi. Ok, sa vle di la, pa rapò avèk travay w ap fè, epi yo pral reminere w aprè. Ok, ok, mwen konprann sa. Men, èske sa konn rive dèfwa ou leve ou fatige ou pa ka vin travay? Wi, sa rive. Sa rive. Ok, men apa de sa, ou pa gen lòt aktivite ke ou fè? Lòt aktivite? Ah. Wi, gen de pafwa m konn al ak bòs mwen, frè m, men fè bòs mason. Ok, ok, ok. Se vrèman. Men, apa de sa, ou konn dlo anpil, wi. Donk, si Non, si n tonbe la, m panse nou ka naje la n al nan wòch la, epi. Ok. Men sa konn rive motè a pran pann avè w pandan w sou dlo? Li konn pran pann sou dlo a, epi se lòt moun. Ok. Men lè konsa ou fè apèl a lòt moun pou vin sipòte w. Men gen de pafwa tou, m fè demach, m ranje. Ok, bon. Aktyèlman la, nou yon lòt kontre la sou lanmè a. Sa se yon lòt plaj. Kijan nou di plaj la rele? Ok. Ok. Èske pandan nou sou bato a nou pa ka al kòmande yon byè la? 60 dola byè la? Mesye, fòk nou ta bwè yon byè? Oh, kòman nou pa bwè byè? Èske nou ka kòmande li la? Wi. Men, pa de pwoblèm, pa de pwoblèm. N ap avanse, nou pral goute yon byè Labadi. Pou nou genyen sa kòm souvni ke nous étions Labadi, nous étions à Labadi. Comme je suis un animateur que vous connaissez bien, on appelle Labadi, je suis maintenant à Labadi, e nou dwe viv sa. Bèl bagay wi mezanmi. M pral fè fanatik radyo tout moun yo viv bèl bagay sa yo. E sa yo se gilet de sauvetage an ka ou ta gen yon difikilte kèlkonk, nou kapab jere tèt. Aktyèlman la, bato nou ap akoste epi nou pral bwè yon byè la nan yon plaj ki sipè la sou lanmè a. E fanatik, n ap vini avèk pi bon bagay pou ou toujou. N ap vini. Sa se moun k ap pran ti plezi yo. Tchaw!